Antanke youtubè kretyen, mwen deside mande Bondye pou li kapab fè yon entèvyou avè m. Li di m, Avanse non. Epi li gade m, li di m ankò, Sa vle di, ou vle fè yon entèvyou avè m? Mwen reponn li, mwen di l wi, men, se si ou genyen tan wi. Epi li souri nan moustach, li di m, Tan mwen genyen an rele etènèl, epi li sifi pou tout moun k ap viv nan lemonn antye. Epi li di m, Ki kesyon ou ta renmen poze m? Mwen reponn li, mwen di l konsa, Mwen ta renmen konnen kisa ki plis etone w nan lòm? Li reponn, li di m, Sa k plis etone m nan lòm nan, se paske yo enniye pou tèt yo timoun, epi yo prese pou yo grandi. Apre sa, yo soupi pou yo kapab tounen yon timoun ankò. Yo pèdi sante yo pou yo kapab genyen lajan. Apre sa, yo pèdi lajan pou yo kapab rekipere sante. Nan panse ak perèz pou fiti yo, yo bliye tan y ap viv aktyèl la. E sa koz, yo p ap viv ni tan prezan, ni tan fiti a. Yo viv tankou moun ki p ap janm mouri. Epi annapre, yo mouri tankou moun ki pa t ap janm viv vre. Epi yo panse ke mwen menm. Avèk je li plen dlo, li te sispann pale. Li lonje men l, li kenbe men m trè fò, epi nou chita a de an silans. Apre yon bon bout tan, pou m pa fè entèvyou a tèlman long, mwen di l, Silvouplè, ou kapab ban m chans pou m kapab poze yon lòt kesyon? Li pa reponn mwen ak pawòl, men avèk yon bon jan souri ak yon vizaj trè dosil, m deja wè ke li aksepte pou m poze li lòt kesyon an. Epi mwen di l. Kòm yon paran, kisa ou ta renmen mande pitit ou yo pou nouvo milenè a? Li reponn mwen, li di m, M ta renmen pou yo aprann ke yo pa kapab fè pèsòn renmen yo. Men sa yo kapab fè, se kite pou moun kapab renmen yo. Se pou yo aprann, pou konstwi yon konfyans, sa ap pran anpil ane. Men sèlman 2 segonn sifi pou detwi konfyans sa. Se pou yo aprann ke sa ki pi chè a, se pa sa yo genyen nan lavi yo a, sinon, moun nan yo genyen nan lavi yo a. Se pou yo aprann ke li pa bon lè y ap konpare yo ak lòt, paske toutan ap genyen yon meyè ke yo ak yon lòt ki pi mal ke yo. Se pou yo aprann ke yon moun rich, se pa li menm ki genyen plis, sinon, yon moun ki bezwen plis. Se pou yo aprann ke yo dwe kontwole atitid yo, sinon, atitid yo ap kontwole yo. Se pou yo aprann ke kèlke segonn sifi pou pwovoke blese trè fon a yon moun ke nou renmen, men ki kapab pran anpil ane avan li geri. Se pou yo aprann. Pou yo kapab padone, fòk yo aprann pratike li. Se pou yo aprann ke genyen moun ki renmen yo tout bon. Men, senpleman, yo pa konnen kòman pou yo kapab demontre sa. Se pou yo aprann ke lajan ka achte tout bagay, men li pa kapab achte bonè. Se pou yo aprann ke gen de lè, lè yo fache, yo gen dwa pou yo kapab fache, men sa pa ba yo dwa lè yo fache pou yo anmède sa yo ki ap viv alantou de yo a. Se pou yo aprann ke yon gran rèv pa bezwen yon gran zèl pou li reyalize. Men li bezwen yon kalkil ak yon tren de aterisaj pou li akonpli. Se pou yo aprann ke jwenn zanmi tout bon ra anpil. Yon moun ki jwenn youn, mèt di li jwenn yon vrè trezò. Se pou yo aprann ke li pa toujou ase pou yon lòt mande padon. Pafwa, yo dwe padone tèt yo. Se pou yo aprann ke yo se mèt lè yo fè silans, epi yo se esklav de sa yo di. Se pou yo aprann ke sa yo plante a, se li y ap rekòlte. Si yo simen tripotay, yo pral rekòlte entrig. Si yo simen lanmou, y ap rekòlte bonè. Se pou yo aprann ke vrè bonè a, se pa lè w reyisi yon objektif, sinon lè w aprann viv ak bonè ak sa ou genyen an. Se pou yo aprann ke genyen bonè se pa yon kesyon de chans, sinon pwodui de desizyon yo pran. Yo dakò ak sa yo ye, yo viv ak sa yo genyen, olye pou yo pote lanbisyon ak jalouzi de sa yon lòt moun genyen. Se pou yo aprann ke de moun kapab gade menm bagay, epi yo chak wè yon lòt bagay totalman e trè diferan. Se pou yo aprann ke kèlkeswa sikonstans yo ta ladan l, depi yo onèt ak tèt yo, y ap rive byen lwen nan lavi a. Se pou yo aprann ke lè y ap fòse yon moun yo renmen rete bò kote yo, okontrè, se elwanye y ap elwanye moun sa plis de yo. Se pou yo aprann ke menm si mo lanmou ta gen anpil sinifikasyon diferan, men li pèdi valè lè ou itilize l mal. Se pou yo aprann ke renmen ak vle pa sinonim, sinon antonim. Lè ou vle, ou egzije tout. Lè ou renmen, ou remèt tout. Se pou yo aprann ke yo p ap janm kapab fè anyen de gran valè pou Bondye renmen yo plis, e ni yo p ap janm kapab fè anyen ki pi mal pou Bondye renmen yo mwens. Senpleman, mwen renmen tout. Ke nenpòt fason yo ta konpòte, mwen renmen yo tout.